N ap reponn avèk kesyon sa zanmi sa a kite nan yon kòmantè kote ke li di, èske yo toujou ap apwouve moun nan pwogram nou la? Bon, dirèkteman nou pral bay tout enfòmasyon sou kesyon sa, e plizyè moun poze nou l osi an prive. E anplis toujou, n ap tou bay nan ki dat yo ye la nan pwogram Lula. Bon, ann pase nan videyo a dirèkteman, nou p ap rete, se jis n ap reponn kesyon sa. Bon, pou apwobasyon mentnan yo toujou ap bay apwobasyon. E lè n ap gade pou semèn sa ki antre la, yo bay anpil apwobasyon pou moun 22 jwen. E mentnan yo deja atake 23 jwen osi. Yo deja atake 23 jwen. E nou sonje oparavan, nan kòmansman ane a, kijan ke l te pran ti tan jis pou yo te pase yon dat. Sitou nan 21 jwen. Yo te pran yon bann tan nan 21, e mentnan la yo gentan atake 23. Se ke m wè ap avanse la mentnan. Sitou pou semèn sa k fèk pase a la, e yo bay anpil apwobasyon pou moun 22 jwen. Mentnan la, m gen anpil moun 22 jwen, e yo gentan jwenn apwobasyon, e gen lòt moun osi ki 23 jwen ke yo gentan gade dosye yo. Se ke se sa, e nou reponn avèk kesyon lan zanmi.